byenvini sou Tafa Promo 18. Jodi a se nevyèm edisyon Dekonekte. Nou ansanm avèk DJ Kenay. Kenay, sa k ap fèt? Kijan w ye, kijan w ye, anfòm? Mèsi pou mwen. Nou anfòm. Pou m fè entèvyou pou tout atis ki gen la, mwen chwazi. Poukisa? Paske se Kenay nou chwazi pran an premye, n ap pran tout lòt moun yo. Trè byen, trè byen. Mèsi, sa fè m plezi. Ok. Bò kote ekip la, nou felisite w pou bèl pèfòmans sa ke sot bay la. Kòman w santi w menn, lè w te jwenn apwòch pou te kapab prezan nan Dekonekte ane a? Bon, si sa fè m plezi anpil ke Manito chwazi m, paske m konnen ke se yon gwo brand li ye pou vil de Cap-Haïtien. M konn Manito travay ekstrèmeman di pou l mete Dekonekte kote li ye a, avèk Angie tou. So, lè yo te kontakte m, m te twò kontan pou m te jwe pou yo. Se vrèman yon gwo evènman. M pa panse gen anyen, menm Pòtoprens, prèske pa gen anyen gwosè sa konsa. Kòmsi bloke lari, bagay, epi tout moun la, sa vrèman yon bèl bagay. So, sa te fè m, menm se yon onè pou m la avè nou, Okap. Men bò kote Kenay, èske w pa swete jwe plis nan Dekonekte, pa sèlman ane sa? Byen si, byen si, m panse dans le futur. Pa bliye m te prèske pa t ka jwe, paske m te sipoze pati jodi a. So, yo vin reajoute m ankò. So, m panse ke ane pwochèn, m ap mande Manito pi bon lè pou l mete mwen, epi n ap la kanmenm. Ah wi, pa pwoblèm. Èske sa w bay aswè a se egzakteman sa w te gen pou moun Okap nan Dekonekte? Sa se yon bèl kesyon. Onètman, m panse m t ap jwe pi ta. Donk, m annik rive la, yo di m fò m al jwe kounya. Epi, moun yo yon ti jan frèt, men m panse ke m byen jwe, m panse ke moun yo satisfè kanmenm. Men m panse ke pwochen fwa m ap fè, l ap pi rèd, l ap double. Ou te tande li? Wi, wi. Sa w panse, sa w te panse? Ou byen frape, e sa fè nou felisite w avan entèvyou a, e se sa fè nou mande èske se egzakteman sa w te gen pou moun Okap? M pa ba w manti, m pa jwe Okap depi lontan. Gen anpil mizik ke m te prepare pou yo, men m panse ke yo t ap pi byen jwe si yo te ban m yo lejèman. Petèt vè inè, dezè, m pa konn ki lè l ye la. So, èske m panse ke la li te bonè e mwen te vle mete tout moun alèz, ou konnen kòmansman pwogram, moun yo fèk vini, yo tout moun timid. Epi, so se sa, m satisfè kanmenm, men m konnen m ka fè plis. Kòm ou gen lontan ou pa jwe, èske Kenay pa swete jwe Okap san se pa se nan Dekonekte ou prezan? Sa w di? Èske w pa swete jwe Okap san se pa nan Dekonekte? Oh, byen si! Byen si, Bimix se konn fè m vini. Bimix fè m vini, nou pase yon bon sware epi avèk Bimix isi a. Men m pa w di, Okap pwodui anpil bèl DJ. Anpil. Majorite DJ ki sot Okap yo fò anpil. M pa menm panse yo bezwen m. Men Kenay prezan pou ba moun yo plezi. Wi, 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 thank you, wi, wi, prezan nou la. Sware a fèk kòmanse, Kolo fèk kòmanse la. Ok. Nou konnen Carel se youn nan pi bon zanmi w. E jodi a la nou konnen Carel twouve l nan yon sitiyasyon, men kòman w santi w e nou wè de tou e de ryen nan poz men. Oh! Se yon bagay ki vrèman afekte mwen, nòmalman. M pa menm santi m byen pou m ap monte yon stage m ap jwe. Paske Carel se frè mwen. Pa gon, menm mwen m pa konn sa k pral pase a Carel. Menm mwen m pa konnen. Menm fanmi Carel pa konnen. Sa vle di pa gen pa gon moun ki konnen. So, menm mwen la, kòmsi m ap gade monte sou stage, alkòl, moun ap danse, bagay. Santi m yon ti jan, m pa konn ki mo, men m konnen konn sa m ap di a. E pou sa, mwen evite poste tout sa gen pou wè avèk fèt, festivite, paske, you know, frè m anndan. Depi w wè moun deyò. Li pa, ou konprann? Byen ke sa se de bagay ki planifye depi jen, ou konprann, tout bagay sa yo planifye, nou la, Dekonekte planifye depi ane dènyè. Men still, vrèman m pa ka tann pou mwen pale a misye, pou m ba l sipò mwen, men m pa ka tann pou m wè l tou. M pral wè timoun yo tou lè m retounen. Ok. Paske mwen menm bò kote pa m, m kwè 2021 m te kwaze avèk Carel, se youn nan moun ki te di, ah platfòm ou an, m te montre li lè sa nou te gen 88 mil moun, li di yo platfòm sa si w kenbe l, w ap fè anpil kòb. E vrèman vre lè nou kenbe lin nan, nou kòmanse wè sa ke l te di egzakteman. Kenay, nou konnen w sot jwe, nou p ap tèlman kenbe w. Yon dènye mesaj pou chak grenn moun ki te vin nan Dekonekte e ki te vin enjoy DJ Kenay ane sa. Sa w di? Nou konnen w sot jwe, nou p ap tèlman kenbe w. Yon dènye mesaj pou chak grenn moun ki te vin pou DJ Kenay espesyalman nan Dekonekte e ki gen pou vini nan lòt Dekonekte. Wi, bon, m ap di tout moun mèsi, paske ane 2025 la te yon ti jan konplike pou nou menm Ayisyen, ke l te isit, ke l te Ayisyen lòt bò, men pou m wè bèl festivis, bon, sa yon festival li ye, sa pa yon pwogram. Bèl festival la, sa fè m plezi, sa fè m plezi ke vil Okap aksepte moun ki soti lòt kote tou, espesyalman moun Pòtoprens. Epi anpil moun ki vin la, vrèman ki te kontan wè mwen, m kontan wè yo tou, sa vrèman fè plezi. Epi pou retounen sou sa Carel te di w la, m renmen konsèy li ba w la, paske Carel te toujou konn ban m konsèy sa, fò w te di fò w konsistan. Pa fè yon bagay lè w sou sa. Lè w pa sou sa, e lè sa pou plis fè l. E se konsa w ap wè rezilta yo. So m te kontan egzanp sa w bay la. Wi, paske lè m te kwaze avè l, se te nan vant siyati albòm Trouble a. Epi l te di m sa lè m monte platfòm nan. Men nou kenbe sa, e kote l ye a tou, sa touche nou menm jan ansanm avè w. Nou di Kenay mèsi, nou te kontan w nan Tafa Promo 18 men. Thank you man. Ok, m a wè w again. Amize w, ok? Thank you. Yes.